nèg la rete m vòlè so a kareman. Ki misye sa? Ki ayisyen sa? Rale kò nou, rale kò nou! Wi, wi. Bon, mwen, m se Mèt Joseph Thermetus, manm du barreau de Port-au-Prince, membre du cabinet Fleurant. Jodi a, pou mwen, se yon gran jou paske se ouverture, réouverture des travaux judiciaires. Normalement, on était dans des périodes de vacances. Maintenant, aujourd'hui, c'est officiellement la réouverture des travaux judiciaires. Nou te twouve se enpòtan pou ke nou te vin vizite, n'est-ce pas, le symbole de la justice. Paske se la Cour de cassation ke n ap gade dèyè la. Donk nou konnen ki fyète ke sa te konn genyen lè palè jistis ap fonksyone la nan dimansyon ke li te fonksyone. Donk mwen m te estime ke fò m met pye m atè a la pou ke m vin vizite reouverture lan, vini lan palè ki siyifi sa l siyifi a, men palè anba a, tout batiman yo ap monte, donk men la Cour de cassation la, donk pou ke n te vini, pe enpòt eksplozyon ki genyen, pou ke n brave danje, m ta ka di, epi nou vin patisipe lan réouverture des tribunaux. Donk mentenan, mwen swete nou bòn ane jidisyè. M pa konn a ki pwen e m konnen n ap kontribiye kanmenm, paske laprès gen yon wòl enpòtan e dans la distribution d'une certaine justice. Donk nou gen yon travay ke n ap fè. M swete nou bòn reouverture. E pandan ke les travaux judiciaires rekòmanse, m swete ke nou tout kontribiye nan fason ke n kapab pou ke nou genyen yon peyi ki meyè ke sa n gen la. E mwen menm, jan m toujou di nan optimis mwen, le meilleur est à venir. Donk, nan sans sa a, m ap swete nou espwa, m ap swete ke tout bagay ale jan nou t ap swete l la e bay kontribisyon nan jan n kapab pou ke nou kapab gen yon meyè peyi, jan nou te espere. Yon lòt ane jidisyè kòmanse e nou konnen nou te pase yon moman kote nou kapab di lajistis non sèlman li te ajenou, te prèske nan koma. E aprè reouvèti sa a, ki sa antanke avoka nou menm nou konte e ofri peyi a sou le plan jidisyè? Bon, nòmalman yon lòt ane se toujou yon senbòl despwa, jan yo fete l menm pou lane sivil, lòske janvye rive. Donk, se toujou kontinye nan sa ke w te konn abitye fè an tèm de konsiltasyon jidisyè, asistans, reprezantasyon e menm plede. Donk, se an jeneral, ce sont les quatre rôles de l'avocat. Se konseye son kliyan, reprezante son kliyan quand il le faut, plede pou son kliyan, donk l'asister quand il le faut. Donk, se menm bagay yo ki pral kontinye. Sof ke esperans nou, nou ta renmen pou ke yon klima ki pèmèt ke travo yo kapab reprann dans la sérénité. Paske gen anpil dosye nan soufrans. Ane dènyè, j'ai plaidé beaucoup, beaucoup de dossiers dans les assises criminelles. Lage anpil moun ki te nan soufrans. Fè, te gen yon kòreksyonèl espesyal. M ede anpil moun, prè de 17 moun yo eseye, moun yo byen kontan, yo t ap soufri. Yon kantite moun ke m lage nan asiz kriminèl. Moun sa yo ta byen renmen, menm si jodi a la nou konnen gen anpil bagay ki te pase, gen mwens moun ki enkasere, men ap toujou gen moun ki bezwen lajistis. E moun ou pa ta panse. Donk tout moun bezwen lajistis. Lè reouvèti fèt, se yon senbòl ke gon espwa. Depi w wè nou ap viv gen espwa. E se moun ki espwa la. E sa k fè ke nou la a, m konnen se espwa la nou ye. Donk e sa k fè mwen swete nou deja bòn ane jidisyè, pèmèt pou lapwovidans pèmèt ke nou kapab jwenn sa ke n ap espere a, pou n gon meyè peyi kote ke l kapab fè bon viv jan nou tout espere l la, m wè l nan vizaj nou, n anvi viv. Donk, senbòl lajistis la la a, yo di la justice élève une nation, m te vle pou m la. Alò, m pa konn si l ap toujou fonksyone, men nou espere sa. Paske lèzefò, se yon bagay ki fè lèfò menm. E, bon, si nou gade nan istwa nou menm, gen nèg ki te konn di boulèt se pousyè, te boulèt k ap bay, men kanmenm, nou la, nou pa pral di nou ni pè, ni pa pè. Dayè, gen yon bagay ki rele kouraj. Le courage, se kapasite ke w genyen pou aji malgre lapè. Paske le courage, se pa l'absence de la peur, non. Le courage, c'est la capacité d'agir malgré la peur. Donc voilà. Paske de toute façon, il faut être vaillant, il faut faire ce qu'on a à faire, malgré les circonstances. Paske sikonstans yo ap toujou la, Se kounye a, se kosyan de reyaksyon nou ki pral pèmèt nou fè dè choz pou ke nou ale vè sa nou vle a. Donk, vwala lesperans. Mwen se Mèt Joseph Thermitus, manm du barreau de Port-au-Prince. Dakò. Dakò.